Alo manman m cheri, kòman w ye bèl manman m cheri, kòman tout aktivite yo ye pou Ayiti? Ah manman m cheri, m pap ba w manti mizè yo pi ogmante wi, detanzantan se mizè plis wi. Ou wè isi a la, menm chen an tonbe fè masisi wi. Èpès mwen nwa. Hee, si w wè bagay yo se bagay istwa nèt wi. Bagay istwa nèt wi. Se yon lòt istwa peyi ap retrase pou Ayiti la wi. E vre, si w kouri pran raje, w ba l mawon wi. E mizè n ap pase wi. Bagay yo konplike wi. Imajinatè, anben bon si w wè la, isi a la, tankou se mayigwen y ap bay sewòm wi. Ay mizè wi, bagay yo ogmante wi, bagay yo konplike wi. Pou w soti, ou pi mal ke vòlè wi. Fò w veye anwo, fò w ap veye anba wi. Antouleka bèl manman m cheri, si w ka rele nèg yo ki sou pouvwa a, fè yo konnen pou nou. Si yon moun sot Sendomeng yo wè l ap veye anwo, l ap veye anba, pa panse se vòlè l ye non. Bagay grav wi brother. Grav wi. Mete l sou koupe wi. L ap bezwen pou l sèvi wi. Abitid la wi, se gate li gentan gate wi. Men tenten. Oh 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 kòmsi tout sa ap gen la.